M tande si kèk tan achte pou l al fè yon sipriz a Paris, e pa bagay pou m ta ri. Yeah, li di se tan pou ba li, li di se. Yo, kouzen. Sa gen la, kouzen? Sa gen la, homie? Yeah, m tcheke nou la, mesye. On ti kòb m bezwen la. Mwen pa sou, pa sou men, m toujou ap brase moun. E pa m nou ye, mesye. E nou m tcheke. Li pa ka konsa chak jou, man. Ban m di w. Sa genyen frè, ou te pale avè a? Ah, m pale avè l wi, m te jere bagay kay la pou li. Tout bagay ap byen frape, kòman sa ye la? Tout bagay ap byen frape paske moun yo te di y ap peye kay la nan. Kiyès ki nan kay la menm? Kèk medam wi, kèk medam. Bon mwen, yo 3, yo 3 medam. 3 fanm? Oh. Epi dat sa yo poko peye? Bro, frè m, sa w ap di la menn, fanm nèg la di wi. Nou pral touche pou yo. Kòman nou pral touche a, mesye? Wi, nou pral touche. N ap touche, e mwen ki lokatè. Kouzen, ou pa konprann, n ap touche frè tèt. Nou pa ka touche, mesye. Jere sa w ka jere, tande kouzen. Non, mesye. An pasan, ann kite sa, mesye. Jere m ti bwas sa. Oh, nou apèn ateri sou sòl la, la. Kouzen, lè n al kot lòt bò a, lè n al touche nan men medam yo, w a jwenn kòb nan men nou. M pa bon la. Kouzen mwen nou ye. Se nou. Li di se tan pou ba li. Ok, kouzen m yo. Yeah, mafia. Lage. Mafia. Yo, frè m, B13, se pa bagay n ap pran odan griyen la menm, an serye, frè m. Gade misye. Li sou sa? Oh, frè m, depase sou sa yo menm. Yo, men pase pou m wè madanm mwen nan sistèz yo. Eben. Nou toujou anlè nou menm. Yo, bon, m anvi wè madanm mwen la, frè. Nan kay la pou m ta desann. Li gentan gen madanm. Yo, sa frè a di w la e sa, ou konn prensip la deja. Yo, m dakò. Depi l bèl l ap mache. Prensip. Yeah. Epi n ap ba l tan tou, wi. Tan. Li di se tan pou ba li.